eskatolojik anndan l, paske lè w pran Danyèl, lè w pase pa Matye 24, e answit lè w travèse pa Apokalips, paske w konnen Danyèl la, teyolojyen yo gade yo siноmen liv Danyèl la, antanke l'Apocalypse de l'Ancien Testament. Ou konnen, liv Danyèl la, wi, teyolojyen yo titre l L'Apocalypse de l'Ancien Testament. Men, anndan eskatoloji sa m ap pale w la la, il y a l'eschatologie personnelle et l'eschatologie générale. L'eschatologie personnelle la, m pral rapid. Aw, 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 lè a, m p ap kapab. L'eschatologie personnelle la, sa vle di, se fen pa w la m ap pale. Paske m di w l'eschatologie, c'est la fin des temps. Ok? Premyèman, lè m nan eskatoloji pèsonèl la, lè m ap pale de fen pa m nan, paske mwen menm m pa vin fè, gade, m pa vin fè ti sosis sou latè a, men kanmenm gon preparasyon pou m fè ak tèt mwen pou m ale. Ou konprann? Men leskatoloji jeneral la, m ap pale avèk nou menm la jeneralman, sa vle di gon preparasyon jeneral pou nou fè. Preparasyon sa se pa lòt bagay, se chèche Jezikri, met anndan w pou w ale. Lapè Bondye avè w legliz la. Nou pa vin rete, nou pa vin rete, malerezman pa gen tan. Pa gen tan sa pou nou ta devlope yo. Nou vin pa ka, nou vin pa ka devlope yo. Ou konprann? Paske m te di w konsa ke liv Apokalips la patikilyèman pwofetik. Lapè Bondye avè w wi legliz la. M di w konsa ke liv Apokalips la pli patikilyèman li pwofetik. Paske l gon revelasyon anndan l. Men lide liv la se devwale e dekouvri. Men lide santral liv Apokalikps la, se devwale e dekouvri. E liv sa a, li pral divize an 3 seksyon. Liv Apokalikps la, paske gen kèk ti konesans mwen oblije bay nan liv la. Liv sa a, li pral divize an 3 seksyon. Premyèman, gen de bagay nou te wè nan liv la, nan sa ke nou te wè. Dezyèmman, nan sa ke n ap viv la a, paske sa m di w li pwofetik, nan sa ke n ap viv la a. Twazyèmman, de bagay ki pral pase, oubyen gen de bagay nou pral wè, ki poko akonpli, men yo gen pou yo akonpli. Lapè Bondye avè w legliz la. La lojik manman dan Apokalips. Mwen dan Apokalips kounye a la. Lapôtre Jan, dans sa persécution, paske, ou konnen, te gon pèsekisyon e chak nèg yo, pa gen youn nan nèg yo ki te mouri de bon mò. Pa gen nèg ki te mouri bon mò nan nèg yo. Gen nèg yo m di w te mouri siye, malerezman kounye a m pa bezwen kase m pral rapid, gen nèg ki te mouri siye, gen nèg ki te mouri lapide, malerezman Jak menm pral pran yon mò, Jak pral pran yon mò tèrib, le moman ou yo pral sasinen Jak, yo pral sasinen Jak devan sòlda women, ou konprann, sòlda women yo pral wè jan ke yo pral sasinen Jak, jan yo pral dekapite misye avèk manchèt, epi sòlda women an pou jan l wè misye aksepte pran mò a. Sòlda women an di l mèt sakrifye m tou. Hein? Paske si yon nèg dakò pou mò konsa, misye aksepte pran l pou le nom de Jésus, ebyen misye kanpe misye di l mèt sakrifye m tou. Misye di l mèt sakrifye m tou. Se yon fason pou m di nou konsa ke vi nèg sa yo alepòk li pa t fasil. Paske Jan li menm, yo te egzile misye nan pèsekisyon pa misye a, yo te egzile misye a lil Patmòs. Lil Patmòs, se te yon dezè, se te yon dezè yo te rezève pou lè prizonye politik. Sa vle di, jan w te ann Ayiti a, jan w ye ann Ayiti a la, lè w nèg ou pase sou pouvwa a, lè w pa fè anyen, ebyen yo pran w, yo egzile w la. E nan lil Patmòs la, kisa k anndan lil Patmòs la? Lil Patmòs la, se de, gade, se de bèt sovaj. Se de bèt sovaj ki anndan lil Patmòs la. Sa vle di, depi yo depoze w la, yo pa bezwen di w anyen ankò. Kominike avè yo. Sa vle di yo pa bezwen di w anyen ankò. Kominike avè Theos. Depi yo wè w pou yo depoze w nan lil Patmòs la, m di w se yon dezè l ye. Dezè sa a, m di w l gon pakèt bann vye bèt fewòs. Ebyen, Jan te pase nan lil Patmòs. Erezman, Jan te sòti sen e sof. Lapè Bondye avè w legliz la. Jan te sòti sen e sof. Men malerezman ankò, Jan pral sibi yon lòt pèn. Yo pral pran Jan, yo pral lage Jan nan yon chodyè lwi cho. Men malerezman ou erezman, Jan ankò pral sòti sen e sof. Ap kòmanse ap pran wi legliz la. Dat nou antre nan 7 lèt la wi. Donk nou pa twò touche 7 lèt. Konprann? Malgre 7 lèt la se pou lèzegliz, se pou lèzegliz Azi Minè. Ok? Se pou lèzegliz Azi Minè. Men, 7 lèt la, li gon reprezantasyon sou, li gon pòte dirèk sou legliz aktyèl, sou legliz lokal yo. Lèt sa yo, yo gon pòte sou legliz aktyèl yo. Lèt sa yo. E, premyèman, pou m ta eseye touche kounye a la legliz Efèz, legliz Efèz sirnome legliz apostolik. Lè m di legliz apostolik la, se ke se yon legliz ki kwafe pa lèzapot. Lapè Bondye avè w legliz. Lè m di legliz apostolik, mwen di l pou ankò, lè yo pale de legliz apostolik, se yon legliz ki kwafe pa lèzapot. Sa vle di se apot ki kwafe legliz sa a. Oke. Legliz Efèz sirnome legliz di premye syèk. Or, mesaj sa a adrese a ki? A lèzanj de legliz. Nan anj de legliz sa yo, a kiyès yo ye? Avèk pastè de legliz yo, yo te lanse lèt sa yo. Men poukisa yo te lanse lèt la yo? Men kisa yo te wè de legliz la ki fè yo lanse lèt sa yo? Se paske legliz yo te gen twòp deriv. Men lojikman kounya la a, sa fè ke m rantre rapid vit nan legliz la. M oblije antre nan vèsè a rapid kounya la a. Paske anndan vèsè a, anndan vèsè a, m wè 3 siy ladan. Anndan vèsè a, wi, m wè 3 siy ladan. Men youn nan bagay misye soulinye anndan vèsè a, paske ou konnen, lè n al nan ti bagay, nan ti bagay lekòl yo, gon bagay yo montre n fè, ou konprann? Gon bagay yo montre n fè, nou pral eseye fè l kounya la a. Ou konprann? Anndan vèsè a, youn nan bagay misye soulinye, yo di m konsa ke youn nan bagay m santi k make m nan tèks la oubyen nan lèt la, se ke li di legliz la konsa ke sonje kote w te ye avan. Men, youn nan bagay ki vin raple m kounya a, men si l di legliz la sonje kote w te ye avan, se ke legliz la oparavan legliz la gèlè pa t konprann, legliz la gèlè te gon ti bagay ladan. Amen. Lapè Bondye avè w legliz la. Men si l pale konsa, si l di legliz la, sonje kote w te ye avan, sa fè m santi ke legliz la fè yon ti bagay toujou. Legliz la pa t mouri nèt. Lapè Bondye avè w legliz la. Legliz la pa t mouri nèt. Si l ka di sa. Men dezyèm siy lan, dezyèm siy lan m al eseye sène ladan kounya la, li pral di konsa ke si ou wè, ay, ay, kèt, li pral di konsa ke si ou wè l ap mande, men pou yon lòt demann li fè a legliz la, men m wè konsa ke si m wè l ap mande pou legliz la reprann li, se ke legliz la te sou yon bòn pant. Lapè Bondye avè w legliz la. L ap nan legliz Efèz. Paske gen de demann li fè a legliz la. Se ke legliz la te sou yon bòn pant. Men twazyèm siy, twazyèm siy, men se soulinye ankò nan tèks la. Sa vle di konsa ke li pral di legliz la, si w pa tounen vin jwenn mwen, m ap wete chandelye a nan plas kote l ye a. Sa fè m santi ke legliz la pa konsa. Legliz la fè yon bagay ladan. Sa ka rive ke legliz la vin tonbe, paske l di legliz la sa, ou tonbe, m wè w tonbe, men legliz la kanmenm, legliz la te gon ti bagay ladan. Legliz la te gon ti bagay ladan. Oh oh. Legliz la te gon ti bagay ladan. Ankò, lè m desann kounye a nan vèsè 6 la, lè m desann nan vèsè 6 la kounye a la, lè y ap pale m de èv Nikolay, se yon gwoup nèg. Ay, se yon gwoup nèg yo te itilize, nèg sa yo te gen yon doktrin yo t ap pwoklame anndan legliz yo, doktrin sa te rele doktrin de Balaam. Se ke nèg yo t ap pwoklame anndan legliz yo limoralite seksyèl. Men pa kont, lè nèg yo te vin pwoklame doktrin sa anndan legliz Efèz, legliz Efèz te rejte l. Sa fè m santi ke la a, legliz la te gen yon bagay anndan l toujou. Lapè Bondye avè w legliz la. Waw! Legliz la te gen yon bagay anndan l toujou. Sa se tchèk ke m oblije fè anndan legliz la. Men kounya la, m pral eseye imaje bagay yo kounya la. Si m touche legliz Efèz kounya la, M ta vle fè yon ti pase nan legliz Korent kounye a la, m eseye imaje bagay yo, kòman bagay yo te ye. Korent est une grande ville commerciale. Korent se yon grande ville commerciale. Men alepòk, Korent te sou la dominasyon grèk. Lapè Bondye avè w legliz la. Ouvri zòrèy ou malgre pap gen tan m di w m pa kenbe w tou. Korent te sou la dominasyon grèk alepòk. Korent te sou la dominasyon grèk. Men nan tan apot Pòl la, pèp a Korent te vrèman idolat. E dezyèmman, yo te vrèman imoral. Paske, a Korent, yo te gen yon dye a Korent, dye sa a te rele Afwodit. Oke, m ta di yon dye oubyen yon demon ki te rele Afwodit ke moun yo te konn adore. Sa vle di a Korent, demon sa a vin sanse yon demon adoratè a Korent. Men, youn nan bagay m pral eseye vize nan legliz a Korent, odepa, nan premye vwayaj Pòl la, Pòl te kite legliz la cho, Pòl te kite legliz la nòmal, men pa laswit, demon sa a, oh, men pa laswit, demon sa a, li pral viv de feblès moun yo, epi demon sa a pral travèse anndan legliz la. Paske m di w legliz la te gen onksyon, legliz la te fò, legliz la te anfòm, ou konprann, fanm yo t ap ranpli, fanm yo te konn fè tout bagay, fanm yo te konn pale an lang, fanm yo t ap domine anndan legliz la, men pa laswit, legliz la pral tonbe nan pwoblèm. Men kounye a la, apot Pòl, lè apot Pòl eseye vize legliz la kounye a la, pou apot Pòl analize pwoblèm yo kounye a la, lè apot Pòl vrèman antre anndan legliz la, apot Pòl wè tout fanm ki t ap kay, tout fanm ki t ap ranpli yo, tout fanm ki t ap pale an lang yo, majorite fanm sa yo pa te respekte mari yo. Koulèv yo te ye. Koulèv. Lapè Bondye avè w wi legliz la. Sa se youn nan etid apot Pòl t al fè wi. Apot Pòl wè tout fanm ki t ap ranpli yo, tout fanm ki t ap pale an lang, tout fanm ki t ap fè bèl bagay, bèl chante, bèl kantik yo, majorite fanm sa yo, tout te gen pwoblèm anndan fwaye yo, youn pa t respekte mari yo. Men si w pa t respekte mari w, ou pa ka vin ranpli la a non. Lapè Bondye avè w wi legliz la. Se nan legliz m ye wi. Paske legliz la premyèman m te di w sa, premyèman legliz la e lakay ou li ye, paske depi w pa ka kondwi lakay ou byen w pa ka kondwi legliz, lapè Bondye avè w. Legliz se pa yon kesyon de patizan, se yon kesyon de kapab, sa kapab la e li pou kanpe. Levanjil k ap preche. Moun Bondye jwenn nan mesye, se yon fanm li jwenn, se yon fanm li jwenn, se yon fanm ki ka kanpe la, se yon fanm ki ka pot Bondye a ban mwen, se pa pot Bondye a wi. Amen. Lage l nan konsyans nou. Oh! Levanjil li ye. Si se yon gason tout ka pot Bondye a ban mwen, m pa gen pwoblèm non. Se kanpe la pot Bondye a ban mwen wi. Amen, amen. Paske gon yon seri de legliz, sitou an Ayiti, ou konprann, gon seri de legliz yo pa sèvi avèk fanm. Si w wè yo pran yon fanm se vin fè lèkti sèlman. Men yo pa sèvi avèk fanm. Men poutan e pa vre mesye. Bann koken. Men majorite pwoblèm yo t ap soulve anndan legliz sa a, se fanm yo t ap remèt pwoblèm sa yo. M di w majorite fanm pa t respekte mari yo, e nèg yo tou, nèg yo te lage nan debòch, nèg yo te lage nan yon seri de bagay lèd, nan yon seri de bagay sal. E aprè, Pòl pral pran sanksyon anndan legliz la. Kounye a la, fanm yo p ap gen lavwa o chapit kounye a la. On fanm kounye a la, se pou w pale kounye a la, se mari w pou tcheke, se mari w pou tcheke, pou w poze kesyon a mari w, mari w poze kesyon pou ou. Amen, amen. Lapè Bondye avè w wi. Apa n pa di amen. Sa pa bon. Di amen medam, di amen. Tande medam yo, alepòk a Korent wi. Lè yo vin vize pwoblèm yo, pwoblèm fanm yo l te ye. Lè yo vin vize pwoblèm yo, pwoblèm fanm yo te ye. Yo vin pran fanm yo kounya la, yo vin met fanm yo aleka kounya la. Menm yon kesyon pou yon fanm poze kounya la, se mari w, se pa mari w pou pase pou poze yon kesyon. Sa vle di fanm yo te vin pa t gen lavwa. Fanm yo te vin pa t gen lavwa anndan legliz la. Kèt, mesye, sa vle di legliz la te gen pwoblèm. Men kounya la, lè l pral antre nan seremoni kounya la, lè l pral eseye antre nan seremoni, lè w pran 1 Korentyen 11. 11, kounye a la, lè w pran le vèsè 12 pou ale kounye a la, nan seremoni Sentsèn nan, kòman l te konn ye? Kòman moun yo te konn konsidere l? Oubyen kòman legliz la te konn konsidere seremoni an? Tankou jan seremoni an fèt la alepòk, se pa konsa l te ye. Alepòk, moun yo, gade, se yon repa moun yo prepare, moun yo vini la, yo manje kont yo. Moun yo manje kont yo, moun yo manje repa kont yo, yo bwè diven kont yo, moun yo sou, apre y ale. Men Pòl wè sa se yon deriv. Pòl wè sa se yon deriv. Se pa pou sèt rezon ou wè l di w moun k ap pran sentsèn nan mal la l ap mouri. Lè w antre nan Korentyen 11 lan wi, se sa l di wi. Li di, d'entre eux sont morts, gen anpil ladan yo ki te mouri. Se paske moun yo t ap pran sentsèn nan mal. Ebyen, anojou, gen moun k ap pran sentsèn mal anndan legliz la. Si w poko mouri, m di w konsa ke ti tan ou genyen an, li rele repantans. Alelouya. Ti tan ou genyen an, li rele repantans. Paske gen efè, gen efè yo pa fèt rapid kounya non. Paske gen moun nan gon seri de maladi ou wè moun nan genyen, ou mèt priye pou li, ou mèt priye pou li, e pa maladi moun li genyen, se maladi Bondye li genyen. Ah! Gen moun nan ou mèt pran mirak priye la, ou konprann, se gade se flechi pou al flechi w devan Bondye, al mande padon. Alelouya! E padon pou al mande. E pwoblèm mwen, pwoblèm Bondye li ye. E a Bondye ou gen pwoblèm, e pa a moun ou gen pwoblèm. A Bondye ou gen pwoblèm. Paske lanje legliz la li menm li gon zye. Paske son gwo bagay. Lè w konfye nanm ou lage nanm ou nan men yon pastè, pou yon pastè mennen w son gwo bagay. Paske pastè a o dènye jou. Jijman pa l la pral pi rèd pase w, paske yo pral mande l kont sou nanm pa w. Amèn, amèn. Amèn. Yo pral mande l kont sou nanm pa w. Se sa k fè yon pastè, yon pastè pa mande pou m mennen yon legliz mwen mwen. Non, non. Paske pa nan bagay sa, yon moun ou te pran sentsèn dimanch, ou te pran sentsèn mwa pase, ou pa pran mwa sa, fò m konn rezon fò w pa pran. Amèn, amèn. Paske legliz la kote n ap sèvi a, gade, gade, gen de prensip. Nou se etabli anndan legliz la. Alelouya. Kòm moun rezon ou pa pran. Oh. Ou anndan legliz la ou pa pran sentsèn. Ou te pran mwa desanm ou pa pran mwa janvye. Epi mwa fevriye ou pral pran. Oh, ou pral pran mwa janvye kòm moun rezon pou ou pa pran mwa janvye. Piyay. Piyay. Amèn. Yo pap di amèn sèvitè. Yo pap di amèn sèvitè. Yo pap di amèn. Se pastè a premyèman oubyen anje legliz la. Ou sipoze gen èd espirityèl sou legliz la wi. Paske gen moun kap viv nan salte. E pa moun ki pral rele w pou tout sa non. Se Dye k pou revele w. Amèn amèn. Paske ou sipoze gen èd espirityèl sou legliz la. Alelouya. Paske lè yon pastè ap dirije yon legliz, ou gen anpriz ou sou legliz la wi. Se sa fè yon pastè, si w gen onksyon legliz la, yon legliz onksyone l ap ye tou wi. Men si w se yon pastè pechadò, w ap yon legliz pechadò. Paske yon pastè gen anpriz ou sou legliz la. Sa w ye a e sa legliz la ye. Ah, leve men w anlè, di viv levanjil. Viv levanjil. Sa w ye a e sa legliz la ye. Si w frè l, si w yon pastè lage w frè l, legliz la se konsa l ap ye tou. Depi se yon òm de Dye w ye, depi se yon moun Bondye w ye, depi se yon moun Bondye konn itilize, moun ou ye a e moun sa legliz la ap ye tou. Gen moun e pa di w ap di l chèche Bondye, chèche Bondye, se li k ap konnen pou l chèche Bondye. Alelouya. E pa di w pral vin di l sa. Amèn. Amèn. Non monchè, moun ki la pou sove a, moun w ap kondwi a paske banm ba w, sitou lè Ayisyen, paske yon pèp ki sòti nan esklavaj, gen moun pou mennen l, fò met men w dèyè tèt li konsa pou mennen l. Amèn. Paske gen moun ki sou kont ou, fò w gade fò l sove. Fò l sove. Fò l sove. Li la, fò l sove. Fò l sove. Ou ka mennen l, fò l sove. Paske nanm li nan men w. Nanm li nan men w. Paske yon moun la, avan w tonbe la, avan w tonbe, avan dyab manje w, pase fò w jwenn ak pastè a dabò. Amen. Lapè Bondye avè w legliz la. Depi nanm ou nan men pastè a vrè, dyab pa ka manje w san pèmisyon pastè a. Mèsi wi Seyè. Dyab pa ka manje w san pèmisyon pastè a. Depi pastè a gen anpriz sou legliz la. Paske legliz pa, pa gade, legliz pa la pou fè lòt bagay, bay moun ki andan legliz li ye. Legliz la pou l refòme moun, mesye. Paske gon pakèt moun, mesye, gon pakèt moun, mesye, plen madichon. Paske, gade, mwen ba ou, legliz se yon reparatè li ye. Amen. Gen moun se ta di w kote Bondye pran l, mesye. Gade, mwen ba ou, gen fanmi an, gen fanmi an, pou jan lavi w pase, pou jan lavi w trase, pou jan lavi w trase, ou te dwe ap mache ak 5 timoun dèyè w san papa. Paske, banm ba ou, ou gon malediksyon k mache. Premyèman, ou te leve nan yon fanmi, papa w fè se pitit la 5 fanm. Papa w fè pitit la 5 fanm. Manman w fè pitit la 3 gason ak 4 gason. Mesye, ou gon malediksyon live sou do w. Ou gon malediksyon k pandye sou do w. Defwa m di w gen bagay se Bondye k fè l wi. E Bondye k fè l wi. Paske gen bagay wè trase sou lavi w. Paske, banm ba ou, gen bagay ki ereditè, mesye. Sa k rive papa w, gran papa w la, l ap rive w tou. Se pa Bondye pou kenbe w, mesye. Lavi w ap fini. Alelouya. Se pa Bondye pou kenbe w, mesye. Lavi w ap fini wi. Hein? Paske jan lavi papa w trase, jan lavi gran papa w trase, paske moun sa yo te leve yo t ap pran 5 fanm, yo fè pitit a 5 fanm, yo fè pitit a 5, hein, yo fè gade, yo fè kolonn pitit la, yo fè kolonn pitit la. Gade, si w pa lapè anndan Bondye, vi w riske pou pase konsa tou. Pa san rezon non. Pa san rezon non. Dèfwa lè yap diw moi et ma maison, moi et ma maison. E moi et ma maison li ye wi. Paske fòm timoun nan e fòm ou li ye wi. E timoun nan lè w wè l leve l paka vin legliz jodi a son pwoblèm. Premye pwoblèm nan son pwoblèm paran li ye. Paske m di w anndan legliz nap pale. E legliz nap pale la. Paske legliz la te pèdi premye amou an, li mande pou legliz la reprann li. An fonksyon de erè legliz la te fè, li mande pou legliz la reprann li. Paske, il y a la grâce commune et la grâce divine. M pral eksplike w 2 bagay sa yo. Ou wè payen an, payen an autour de la grâce commune. Sa vle di an depi de tou, ou wè payen an li menm, Bondye pwoteje l tou. Lapè Bondye avè w wi legliz la. Bondye pwoteje l. Menm lè nèg la te deyò l ap bwè sèlvès, l ap bwè tout bagay li, Bondye, gade, Bondye konnen l la wi, Bondye pwoteje l tou wi. Paske moun sa yo, yo antoure de la grâce commune. Sa vle di gras komin nan pou tout moun nèt, li pou tout kreyati nèt. Lapè Bondye avè w legliz la. Gras komin nan, li pou tout kreyati nèt. Men la gras divin nan, li separe. Gras divin nan la pou moun ki anndan Bondye. Sa vle di ou menm la, ou antoure de la gras divin. Ou antoure de la gras divin. Se pou sèt rezon, ou gon rezon pou chèche Bondye. Se pa moun ki pou ap rele dèyè ou. Ah, monchè, se pa moun ki pou ap di w leve men w, leve men w, leve men w. E pa vre, mesye! Non. Paske m di w legliz la te tèlman gen pwoblèm mesye. Legliz Korent te tèlman gen pwoblèm anndan legliz la. Moun yo te tèlman ap kreye kont, yo te menm di yo prale, yo pral lajistis a lòt. Lè Pòl antre nan bagay la, Pòl di, Mezanmi, nou sòm kretyen, kretyen nou ye mezanmi, pou n pral prezante devan yon jij payen. E Pòl wi, men pa la swit, lè nèg yo wè legliz la gen twòp pwoblèm, nèg yo pral divize legliz la an 3. Kounye a la, Pòl pral pran pati, Pyè pral pran pati, answit Apolòs pral pran pati. Kounye a la, chak nèg yo pral pran pati pou yo foure legliz la kounye a la anba la dominasyon de Dye. Paske legliz la te fin remanbre, legliz la te fin ale. bagay yo pa konsa konsa. Legliz la pa konsa konsa. E legliz se bagay Bondye ki anndan legliz. Legliz se bagay Bondye ki anndan legliz. Legliz se yon bagay sakre. Malerezman se legliz ki bay, gade, gen legliz ki pèdi plis valè l mesye. E moun nan antre anndan legliz, ki enstitisyon ki fasil konsa? Legliz. Moun nan antre anndan legliz, si l vle l priye, si l vle l bay ofrann, si l vle, si l vle l chita, si l vle l rete, si l vle l ale. E legliz ki konsa yo. Lè w parèt nan lòt enstitisyon l konsa, lè w parèt anndan lawont lan, ou pa konnen depanse pou al depanse. Dèfwa moun nan vin la, l pa vin ak 5 goud nan pòch li pou l bay. Ou wè pwoblèm nan, tout ou wè, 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 tout se legliz. Èske se legliz yo pran yo mete nan yon klas? Hein? Legliz etanke dènye enstitisyon ki rete, mesye. Paske tout enstitisyon yo tounen enstitisyon imoral. Tout fin ale mesye, se yon sèl enstitisyon ki rete mesye li rele legliz. Se pou sèt rezon mesye, ann mete aksan sou legliz la. Legliz la pa ka fèt nenpòt ki jan. Amen, amen, amen. Ki jan w ye, ki jan w ap mennen lavi w, syèl pa pou ou. Amen, amen, amen. Syèl pa pou ou monchè. Paske Bondye premyèman, avan l fè pa ou menm fò l fè nan ou dabò. Fò l fè nan ou dabò monchè. Ou bezwen priye a moun pou moun geri. Fò Bondye fè nan ou dabò. Gen bagay fò l geri nan ou. Paske gad ay, ay, tout gwo maladi yo pa janm souliye nan Bib la. Maladi sa rele la maladi espirityèl. Sa pa janm souliye nan Bib la. Men sa enpòtan nan lòm nan. Lòm nan pa janm konsan lè l malad. Lòm nan pa janm konn lè l malad, oubyen kretyen an pa janm konsyan lè l malad. Fò w konn lè w malad monchè. Fò w konn lè w malad. Kòmsi kretyen an pa konn moman feblès li. An ou pa konn moman feblès ou? Ou pa konn moman feblès ou? Ou konn moman feblès ou monchè. Se pou yon rezon, mesye. Paske dèfwa m rete, dèfwa m rete, mesye, lè m ap gade legliz yo, dèfwa lè m ap gade legliz yo m rete anndan lakay mwen, mesye. Gen de lè m rete, m di kèt, mesye. Waw! Sa konn ban m pwoblèm. Lè m ap gade Bib la, mesye, e lè m ap gade lavi legliz yo, m di waw! Paske legliz mesye, bon dènye moman la a mesye, legliz se pa lòt bagay ki kenbe legliz non, legliz se de bagay ki kenbe legliz la. Se de bagay ki kenbe legliz lokal yo, mwen m di l klè wi. Paske m te di l anba Ayiti, gon dyab ki te gen pwoblèm, misye t ap pede mache lakay mwen pou l ap di m yon seri de bagay. Gade, se de bagay ki kenbe legliz la wi. Legliz la se ipokrizi, se mansonj ki kenbe legliz. Legliz la, legliz lokal yo. Se ipokrizi mansonj. Ah monchè. Èske moun nan la avèw, moun nan fè tout sa lap fè avèw dan lipokrizi. Moun nan fè, gade, moun nan pran sentsèn avèw, lap pran sentsèn avèw dan lipokrizi. Ah gade, bagay la dechire andanl li pa ka diw li, lap baw gade, lap anbrasew, lap anbrasew, lap anbrasew san pou otan, bagay la andanl. Amen. Sa se lipokrizi. E de bagay sa yo kenbe legliz yo. Paske si pa gen l ankò legliz yo ap kraze. Ay levanjil preche. Si pa gen ankò legliz yo ap kraze. Ay moun nan la, moun nan la, moun nan fò gade, gen ti bagay moun nan gen ak moun nan li pa janm parèt devan l pou l rezoud yo, men se enpòtan l ap pran sentsèn, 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 l ap pran sentsèn. Li toujou santi l alèz, andan l gen pwoblèm avèk moun nan wi, men l toujou la l ap pran sentsèn. Mesye, gade mesye, ou wè tan de gras sa mesye, ou wè tan de gras sa, li mande pou tout kretyen ramase pye yo mesye. Paske gon bagay ki pral rive sou legliz la, sou legliz lokal yo, gon bagay ki pral rive sou legliz lokal yo, se enpòtan, legliz la dwe ramase pye l. Paske pou lè se rete wap rete wap di ah monchè m te gen 15 ans legliz la, m te gen 20 ans, m te gen 30 ans legliz la, epi se konsa bagay yo ye. pèdi l te ye. Moun nan sot lakay li, moun nan sot lakay li nan yon dife. Nou sot lakay li nan yon dife. Ò m di w premye legliz la se lakay ou li ye. Si w sot lakay ou nan yon dife ou vin la ou vin pran sentsèn. Sa e moun w ap fè wè monchè. E moun w ap fè wè. Ou sot lakay ou sot bat madanm ou gen pwoblèm a madanm ou. Ou pa ka vin kanpe la ou vin pran sentsèn. Defwa w ap imaje moun. Moun nan sot lakay li, li sot nan yon dife lakay li, swa swa w wè madanm nan vini, swa w wè nèg la pa vini. Swa w wè youn ladan yo vini. Vin blofe moun. Wi, e kouvri ap fè. Vin blofe moun. Yo pran blòdè pou makak. Vin blofe moun. Vin blofe moun. Anba, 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 anba. Paske se yon seremoni konsa l ye. Paske m di w a Korent se konsa yo te konsidere l. Ou konprann? Seremoni n ap fè la yo pa konsa l te ye. Seremoni bwa yo a, gade, yo pa t fè l, yo pa t konn fè l an memwa de Jezi. Se yon seremoni yo te konn fè, moun vini, moun vini, moun manje plen vant yo, bwè pil diven yo sou, epi ale. E konsa yo te konn fè l. Bwè diven yo sou epi ale, e konsa yo te konn fè l. Men yo pa t konn fè l an memwa de Jezi. Men san poutan, moun sa yo te gen malediksyon sou yo, se paske maladi t ap pran yo, maladi t ap touye yo. Ay pèp gwo bagay. Ou konn kilè w pa konn enpòtans legliz la? Youn nan bagay m toujou di. Ou konn kilè yon moun pral konn enpòtans legliz? Se lè w wè w lakay ou y ap pot sentsèn ba ou. E lè sa w pral konn enpòtans legliz. E lè w lakay ou pastè ap deplase al pot sentsèn ba ou. E lè sa w ap konn enpòtans legliz la. Lè w konn enpòtans grangou, lè w pa gen kòb nan pòch ou, e lè sa w konn enpòtans lajan, ebyen w konn kilè w pral konn enpòtans legliz la, se lè w lakay ou, epi pastè ap deplase pot sentsèn ba ou. Lapè Bondye avè w legliz la. Premye amou an pa ka pèdi non legliz la. Malgre legliz la t ap lite, legliz la t ap goumen, men m di w legliz Efèz te gon ti bagay ladan, te gon fèblerès. Te gon fèblerès, men lèt sa a ki te adrese a, lèt sa a te adrese a fèblerès la. Malgre jan w wè legliz la tonbe, men legliz la te tonbe, men legliz la te gon fèblerès ladan. Nan legliz Efèz. E sa m vin korije pou ou. Legliz la te gon fèblerès. Ebyen li enpòtan legliz la pou nou ramase pye nou. Paske Bondye p ap pran nenpòt ki jan legliz la. Lapè Bondye avè w legliz la. Bondye p ap resevwa nenpòt ki jan. Fò nou aranje nou. Fò nou aranje nou. Paske dèfwa m di w, dèfwa ki jan w ye, gen pozisyon w ye, Bondye kontan de ou. Bondye kontan de ou. Bondye kontan de ou. Paske gen moun Bondye satisfè de yo menm. Gen moun Bondye satisfè de yo. Lapè Bondye avè w wi legliz la. Gen moun Bondye satisfè de yo an fonksyon de mach yo. Epi l rete pou n priye pou dam yo. Paske dam yo chwazi yon bèl tèm, bon tèm, bèl tèm. Yon gran tèm li ye. Paske m di w tèm sa a legliz yo pa manyen, legliz yo pa manyen bagay sa yo. Legliz yo pa manyen liv sa yo ankò. E liv sa yo twòp pou legliz yo, legliz yo pa manyen liv sa yo ankò. Oh legliz la ke Bondye beni w legliz la. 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 Frape men w, frape men w pi fò, pi fò, pi fò.